Il faut que cela change. Il faut que cela change. On ne peut pas accepter. On ne peut pas accepter cette défaite. Notre diaspora ne peut pas l'accepter. M sezi. M pa konn sa pou m di. Men sa k dosye a wi. Le nouveau dossier devan menm jij ke yo rekize. Le nouveau dossier. Ou imajine w? Nèg yo rekize tout jij denstriksyon. Jij ki gen dosye Sogener lan pa ka enstwi, l ap tann apèl fèt. Epi nèg yo vin avèk yon nouvo dosye devan menm jij ke yo rekize a. Epi yo monte yon dosye, yo soufle l, epi manda darestasyon sezi menm jou a. Kounye an, avoka pa m pa menm ka al bloke paske yo fèmen tout tribinal fèmen avan yè. Nèg yo fè bagay la lavèy tribinal fèmen. Jij mawon. Konsa n ap fè peyi, mesye. Konsa n ap fè peyi. M ap batay. M p ap janm give up. Donk m ap tou prevni yo. M pa konn give up. Ou wè pase m give up, m pito mouri. M p ap janm give up. M se yon fighter. M se yon konbatan. Si m pa ta defann tèt mwen, m t ap mouri dendinyasyon. E m ba n garanti. Demen maten, si tonton m di m antre ann Ayiti, vin devan jij avè l, m ap desann demen maten. Kòm misye se prezidan direktè jeneral konpayi a, li ann Ayiti, li kapab, si jij rele l, li pral devan jij. Si misye otorize m antre, demen maten m ap pran avyon. Pa gen anyen m pè. Pa gen anyen m pè. M pa pè pran prizon, m pa pè yo fè abi sou mwen. M s on vòb. M s on vòb. Nou gen nen nan figi nou. Nou pa sot atè a. E nou toujou goumen pou sa k pou nou. Nou toujou goumen pou sa k pou nou, pou respè nou. M pa kite moun sal non fanmi m. M ap defann li jiska la dènyè minit. M p ap pran nan entimidasyon. M ap defann tèt mwen nèt. Kèlkeswa le pri a peye. Kèlkeswa le pri a peye, m ap defann tèt mwen nèt. Kèlkeswa le pri a peye. Yon moun panse m kouri, gen de moun ki panse se mawon m mawon, m pa mawon. E la m ye Ozetazini. E la m ye Miami. M entelijan. M p ap kite yo fè nenpòt bagay, nenpòt jan. M ap pwoteje lòt moun nan fanmi m. M ap pwoteje lòt moun nan fanmi m. Men kwè m. M p ap kouri pou pèsonn. M ap toujou kontinye fè sa m ap fè a. M p ap kite sa dekouraje m. Jiskobou. N ap goumen jiskobou. N ap goumen jiskobou. Tèt chaje. Antouka,